Hey, kote w pral la? An lòt bò a m prale la, m pral boule kay ton Lèze a la, m pral boule kay la. E gaz sa ki nan men w lan, ou pral boule kay. Wi tonton, mi fè m pa ka jwenn kote pou m rete, menm jan an tou m ap fè l pa ka jwenn kote. Men atansyon Nèspè, kòman fè paske l pa ka fè w jwenn kote pou rete Nèspè, ou oblije. Nèspè, pa m kite m pale avè w. Ou konnen Nèspè, si w al boule kay la Nèspè, ou ka pran prizon e w ap pran pil chaplèt Nèspè. Ban m di w kite m pale avè w Nèspè. Oh shit! Oh, pa ka kite misye boule kay. Se zanmi m, kite m pale avè w. Ban m eksplike w yon bagay. Wè al boule kay la e p ap bon Nèspè. Ba w lajan gaz la epi n ap retounen n al mande, m al mande padon pou ou Nèspè. Men pa gen pwoblèm men m pa t fin dakò non men. M pa t fin dakò non. Ebyen oke patwon. M al mete gaz la. Tann mwen la wi Nèspè. M ap al mande padon avè w. Oke. Dakò. Travay pa lèzòm, ni ede lòt. Patat poko janm sot nan syèl, li tonbe sou latè. Menm. Fò nou redi pou nou travay. Mwen menm, sa k fè m vin ede w la, se paske lòt semèn nan m ap bezwen w tou. Fòk w ay ban m de kout men. Chè. Nèspè sa, nèg la tèlman bay men m sezi, nèg la fè m sezi wi, tay boule kay moun. Nèspè sa menm. M wè solèy la kòmanse desann wi. Nou pral fè ti manje wi. Ou gen ti bay la? M gen kèk ti bagay. Enben nèg anm. Mete m sou Ti bannann sa. Ah, sa pa ka fre don. Ah, enben. Nèg anm, sa k vit pa kanpe non blan. Ou di w gen ti bay la, ann ay pran non. Mwen gen ti bagay la. Nou pral pran ti manje a. Nou travay anpil la wi. Vini non. Ah. M pa wè baton an. Nou pral pran ti bagay la. Fatige. Fatige. Oh. A de travay nou pa gentan travay. Ah, dòk ban m sa w ap ban mwen an. Ah, malèrèzman ou pa ka pi cho pase. Dò ban m sa w ap ban mwen an, dò. Hey, sanble ou te ba anpil, wi. E pa travay m t ap travay. Ou te ba anpil. Malèze. Bon, ou konnen. Sa pou ou? Pou ou, m ap retire, m ap retire. Oh, pa, oh, bon nou fè menm travay nou t ap redi ansanm kounye a pou te gen se pa e n ap manje ansanm tou. Malèze, sa k mèt manje a? Ou pa t ka mande sa k mèt travay la tou? Ou gen lang. Bon, e pa lakay m ye. N ap manje ansanm. N ap manje ansanm. Atche, mesye. Bon. Pa betize avè m monchè. A di Falèze, piti a sa twò piti. Ou pran manman ou ban m pitit la. Hein? Ban m manman pito. Ebyen, pran pèl la non Falèze. Gad frekan, gad frekan do avè m mesye. Paske m vin avè travay la, ou gentan manke m respè. Men si w pran ti kiyè a ou di twò piti. Ou pran louch la ou di twò piti. Ebyen pran pèl la. Ou konn tande moun manje a pèl, e pa travay ou konn ou sot travay avè l. Ebyen m pap, m fin manje anvan m fache. Zanmi, sa fèt la? Nou la, patwon. Patwon, kòman nou ye? Nou la, patwon. Anfòm? Wi. Kòman ou ye nan lari a konsa? M pa konprann menn. Non, konsa m fèt. Depi m fèt, se konsa m ye. Ou te sa menm? Wi. M pa kwè menn. Konsa menm m ye, patwon. Kote paran w? Yo mouri. Yo mouri? Ou pou kont ou nan lari a? Wi, pou kont mwen. Epi fanmi w lage w pou kont ou? Bon, m ap chèche lavi. Konsa m ye. Eskize m wi, si m mande w kòman w rele menm? Bon, non m se Ti Kreyòl. Ti Kreyòl. Ti Kreyòl? Wi, Ti Kreyòl. Ou sanble kreyòl la vre menn. Ti Kreyòl. Kreyòl la? Wi. M ka rele w Kreyòl la? Wi, ou mèt rele m Kreyòl. Èske w ap Ou ka akonpanye m menn, m pa konprann, m pa renmen jan ou ye a, paske m gon ide de jan ou ye a, m ka fè yon bagay pou ou jan ou ye a. M dakò patwon. Ou pa gen pwoblèm sa a? Non, m pa gen pwoblèm sa a. Mèt fini wi. Ok, ok patwon. Monchè, jan ou ye a menn, m espere ke Bondye ap ban m mwayen pou m fè yon bagay pou ou. Mèsi bon, ok. E vre patwon? Oh. Bon koze wi. Mèt monte menn. La, mèt monte la? Mèt monte. Ou pa gen dlo non. Sa gen? M santi manje ap mal pase. Ou vle yon trangle? Pa banm dlo a monchè. On ti dlo kri m genyen wi. Woy! Doktè di pitanm bwè dlo kri. Doktè di w pou w bwè dlo kri? Enben m pa ka fè anyen pou ou. Bon manje a fini bon. E dlo kri m genyen la. Enben. Gon ti ji la, banm fè. An n ap fè ji a. Ou gen ji. Met sik nan dò. Met sik. Met sik. Sa gen palèse. M konnen w te trangle. M bon, m bon. Enben ji a k pral detrangle m. Sa e pou Mando. Alon Mando. I bon, i bon, i bon dò. Bagay la djo nèt. Ba, li pa dous. Twòp brase dò, goute si l dous. Pa anvayi non. Li pa dous falèz. M ap met ti kal sik. Met. Oh, e pa dlo i manke non, e sik i manke wi. M panse se sik. Ton renmen bay anpil dlo. Ou mèt met ti rès la, mandan p ap jwenn. Mesye, m panse. Mete, mete. Vide bay la pou bay la dou dò. Falèz. Ey. Brase, brase. Li vin anpil wi. E sa w renmen. Li dou. Sa se l ap vini. Sa se l ap dous. Brase. M vle pou l likid. E sa m renmen menm. Pou m ap manje masik la krip, krip, krip. Li dous. M anvi bwè dò. Nou konn trangle a sou mwen toujou. Enben nan goute goute w ap fin bwè tout bagay la dò. M poko gad si gen yon ti gou sale. Ah bon bagay la monchè. Ou konnen m te trangle. Ou t ap ri m. Gad frekan dò, mwen menm w ap fè filalang lan dò. M konnen w pa bwè dlo kri. Ak dlo kri m fè wi. Gad dò, ou menm en bon, ou pa ka fè diferans ant dlo kri avèk dlo dou? Hein? Ou pa lèze, ou pa fè zewo menm. Ou pa konnen depi w met sik ladan l, sik krèm nan li tou pirifye dlo a? Alon dò. Ou pa bwè dlo kri men m fè l ak dlo kri ou bwè l. Li dou vre dò. Ou vle? Palèze. Mandò k voye m achte sik la wi. Mandò pat konn se nan jaden w tap vini. Alon mandò, mandò k pap Se ou menm ki te di m vide. Enben pa pou nou bwè ke. Ban monchè dò. Palèze, kale m, kale m sik la. Sa m galo la? Sa m galo la? E pa nou de ak bwè? Mandò voye m achte. E pa nou de ak bwè? Men palèze. Hein? Ban m sik an paske mandò k te voye m achte sik la. M pa trangle ankò mèt bwè. M pa trangle ankò mèt bwè. Bon ede m vin ede w. M pa trangle ankò mèt bwè. M pa trangle ankò mèt bwè. Bwè, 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 bwè. Bonswa. Silvouplè, yon ti enfòmasyon m ap mande w wi. Enfòmasyon de kisa? Ou ka di m ki kote lakay Kazèk la ye la, silteplè? Kazèk Lèze. Depi w vire agoch, ou vire, ou desann premye kay ou jwenn nan kafou a la. Mèsi anpil ti cheri. M gon lòt enfòmasyon ankò m t ap mande w. Non, m p ap ka rete. Tanpri, silteplè. Non, m p ap ka rete. Manmi ap tann mwen. E pa enfòmasyon sa m bezwen. Sa m bezwen kay Lèze. Men antouka, si se nan zòn nan fi a rete, m ap jwenn li kanmenm. Bon, pa gen pwoblèm. La bon, e moustikè m wi pou m kouche pou m ay bwen. E sa wi. Sèl ti sa m pral bouche la, epi tout bagay oke. Onè, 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 onè. Sa nèg sa, met non. Se moun k ap pale avè w. Met misye, met misye deyò baryè, deyò baryè, deyò baryè, deyò. Deyò. Ou konnen sa trè byen. Koulè nèg sa pou vin nan lakou nan. Dadi, kite m pale avè w. Misye pwomèt ke l ap vin mande w padon de tout sa ke l te fè. Li pa di w sa li fè nan zòn nan. Wi, li eksplike m, men li vini pou l mande w padon e l prè pou l al fè eskiz a tout moun ke l te fè move bagay devan. Monchè, m p ap tande misye menm. A misye move. Gade pou w wè. Ou wè pandan misye ale a, èske w wè? Ou gentan fè ou fè yon lòt chanm kay ankò, Dadi, men konprann ton Lèzi. Monchè, m p ap tande misye menm. M vin mande w padon pou li. Fè misye soti, fè misye soti. M vin mande w padon pou li, ton Lèzi. Bon, on sèl rezon ki ka koz m tande misye la, sèl si ta mande ton Dò padon. Epi. M gentan pale avè l wi, ton Lèzi. M gentan pale avè l, l ap al mande padon pou tout sa l te fè w pou l pa fè w ankò. Gad fè tèt misye, mesye. Fè sa pou mwen non, Dadi. Ou konnen nan zòn nan, Dadi, depi lontan ou rekonèt mwen. Se pa yon timoun ki konn nan Enben nèg, enben antre non, way, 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 way met rad sou ou. Ou mande m padon. Ah, met rad sou ou, ou mande m padon. Ebyen, Dadi, mèsi anpil wi, Dadi. Mèsi pou sa. Toujou pa la chimen a pou li chanje wi. Nèspè, m ap pale avè w, m ap rele w aprè midi a pou nou ka rankontre, pou m ka pale avè w. Oke, Nèspè? Ebyen, oke. Dadi, mèsi wi. Oke. Fè yon ti chita la. Fè yon ti chita la. Senti a fè m mal. Bon, kote Manda? Manda! Wi, Dò. Manda! Kote w? Men mwen, Dò. Ah, ou te la? M te la, wi. Ah, yon ti pale m ta fè ansanm avè w. Kisa? Bon, ou pa chita? Ah, ou mèt pale, ou konnen m dèyè ale. Ok. Bon, ou konnen yè Palèze te ede m nan ti jaden lòt bò a. Sa k te ede w? Palèze. Sa m di w pou Lèze, m pa di w pou mache a Lèze, e Lèze k ap gate w nan kanton an. Bon, ou konnen m pa gen moun. Dada k te ka ede m se tifi l ye. Bon, bon konnen, Palèze ta ede m. Bon, misye pa twò mal, misye ede m anpil. Bon, m avèk misye, nou, se pa de travay nou pa gentan fè. Ou andedan toujou menn? Mete w alèz non, desann non. Non, patwon, ou konnen. M t ap pran konje patwon, ou konnen nèg pa konn, nèg pa abitye a bagay sa yo. Ah, ou konnen, ou konnen, ou abitye. Nèg pa abitye a bagay sa yo, patwon. Pa gen pwoblèm, wi. Ok, ok. Se jan m t ap pale w la menn. Wi. Monchè, ou sonje m te pale w de chòp la? Wi, se sa patwon. Ou wè chòp la? Bon, kòman l bèl? Wi, li bèl. Sa, li pral jere pou ou. Se li menm. Se chòp la. Madanm nan pa gen tan. Depi w byen jere chòp sa, zanmi. Ok. W ap fè lontan. Lontan, lontan, lontan. Mwen kounya la, m pral Bòs. M pral mennen bak m dwat. Bòs menm jan avè m, monchè. M ap bòs menm jan avè w. Bòs menm jan avè m. Ok. M al moutre w kay la, ok? M al moutre w kay la kounya pou w alèz, dakò men? Ok, patwon. Lòt semèn nou menm wout avè m. Ok, patwon. Yeah. Wi, sa se lòt ap mennen m nan? Wi. Ok, patwon. Men kay la bèl wi, patwon. Oh, ou konnen. Ok. Bondye ban nou lajan. E sa? Patwon, mèsi wi, Bondye. Sa se kay la. Mèsi, Bondye. Bon, sa vle di ke ou vle pataje avè m, patwon? Vle pataje avè w. Zanmi, e jan m te pale w la. Wi, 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 patwon. Ou pa bezwen pè ankò. Wè sa se kay la. Patwon, m ka retire bagay nan pye m? Pa fè sa monchè, sa seramik monchè. Seramik e pou pile l ye monchè. Ah, on seramik li ye papa. On seramik. On seramik monchè. Monchè, wè. Sa se kay la? Sa se kay la, wè. Sa e la menm ap rete. Wi la menm. Ok, sa se kay la, sa se sa, ou konprann salon, televizyon. Wi. Wè kay la menm. Mete w alèz vizite kay la papa. Ok. Vizite kay la. Ok, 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 ok. Gade koze patwon, gade koze. Patwon di sa yon televizyon ye. Yon bagay plat konsa mesye patwon di sa yon televizyon ye. Ala radyo mezanmi m bay pran son nèt. Sa se lòt ki bagay sa. Oh, ebyen bon patwon an kite misye a, kòman m ap fè bwè? Oh, oh ban m gade nan bò sa si m ka. Mezanmi, oh patwon an tonbe bay konsa m ap gade yo nan vitrin m pa ka pran yo. Ok m ap fè bwè isi a jezi. Kote Nèspèy? Men mwen tonton. Vin pran moustikè a met anndan. Konnen w rive deja. Ou t ap kraze figi m avè l. E! Met mete sou kabann nan non. Mache pou al mande tonton padon. Ou pran eklere w ap pwomennen. Men m di w pa mache alèz e deja nan kanton. Bon, ou konnen. Ebyen, kòm se madanm ou m ye, bon ou di yon bagay, fò m obeyi, fò m tande. Ebyen ok donk. Apre sa, pa poko gen anyen, bon, kote Dada? Dada e lekòl dò. Onè! Ki moun ki nan, ki moun k ap di onè a? Mwen menm wi dò. Ah, Palèze? Wi. Sa y vin fè la ankò dò? Ou konnen misye te ede m yè, pou di se monnen misye vin non. M pa kwè sa non. Ben kite y vini pou konnen dò. Dò. Oh, Palèze? Ou pa ta fè m sa Palèze. Ki moun ou pran ou mennen ou mennen nan lakou lakay m nan? Dò. Palèze, m p ap tande w. E yè e pa mwen avè w ki t ansanm Dò? Wi nou t ansanm. Men misye pou tentennad sa, pou vye aksyon sa misye fè la, li avili pitit an wen, hein, ou pran misye, ou wè misye, Palèze, si w bezwen m pale ansanm avè w, retire misye nan lakou a. Desann bò w la tande. E pa mwen menm ki te vin di w tout bagay nèt. Si m vin kote w kounya fò w tande m. Ebyen Dò, sa n ap fè? N ap tande moute tansyon lan. Ou mèt pale Palèze, men misye m pa ka wè misye devan zye m. Dò tande m. M vin la a, misye nan yon sitiyasyon ki pa bon. Li vin kote m, li vin mande m padon, m di gen yon sèl kondisyon pou l aksepte, pou m aksepte misye, se si li vin mande w padon. Li vin mande w padon kounye a la, ou menm kounye a se ou k konn sa w ap fè. Bon. E timoun li ye, ou konn timoun lè yo nan laj sa a, yo toujou fè erè. Misye avili pitit an. Jiskaprezan, pitit an m toujou gon dlo nan zye l. Epi, misye fè m kouri, fè m tonbe. Bon, m pa gen pwoblèm ak kondisyon. Mando, kisa w wè nou ta fè misye? Ebyen, nou asepte sa kazèk la di a, n ap bat li donk. Fò m ta bat misye byen bat nan gou m. Atansyon, m dakò bat la, tout sa w di bon. Men fòk de timoun yo ta rekontinye. Sa w wè? Kazèk la genlè konplis nan dosye a donk. M dakò. Wi, yo konplis. Enben, bon, ok. M pa gen pwoblèm. Kote frèt la, Mando? Te bay dèyè do. Men, epi pou yo avanse, de jenn yo ye. Fò m bat misye m fè l kite dezalòd. Jenn timoun tankou w pou ap vin ou wè zye m pa bon pou ap vin. E gwo vè, e gwo vè sa k nan je w la? Mwen ka mache sou ou osinon ou ka mache vin pran m? Al jwenn Dò non. Men pa tchwe non Dò. Pou m met baton an dèyè tèt ey? Non, tout sa pa ta bezwen. Ou ka plonje, e pa padon, e frèt la k pral fè ke m konnen ou pral jwenn padon. On sèl men w ban m, w ap bat pou pran lòt men an pou mete men sou mwen tou. Kanpe wi. Kanpe, kanpe. Padon, m p ap fè sa ankò. S on moun malad m ye, pa fè m fè efò. M p ap fè sa ankò non. Ou vin avili pitit. M p ap fè sa ankò. M p ap fè sa ankò. Non, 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 non. Oh, non, non, non. Oh, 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 a pa Dò ban m kou, hein? Talèze. Pou m pito bay, pou m pito bay nan tèt. Hein? Pa palèze souke m. Pou m pito bay nan tèt. Enben, palèze, ou mèt pran miche ou ale, piske m poko bat miche nan gou m, ou mèt ale avèk miche, pa foure pye nou nan lakou a. E de timoun yo, yo p ap retounen? Èske Dò te fin bat li deja? Kòman pou m te kite tchwe la kout bwa nan tèt yo? M poko fin bat menm, poko menm fè m mal menm. Pou m fò m ale tchwe pou te tchwe. Antouka palèze, pa tounen nan lakou ankò. E sa w di, e sa w fè? M pa bezwen, m pa bezwen miche menm nan lakou a. Dò lafyant. Dò, nou bon sou yo. Ey, miche vole. Ou genlè pa bay anpil dò, yo boule. Oh, ou pa wè, m bay miche yon kout pwen nan zòrèy tou. Lè l ap vole. E vre, nou pran sou li, paske nou ta bay kite l avèk Dada. Ou janm wè yon alimèt fin tache, li limen epi retache ankò? Oh, jamè, sa poko janm pase nan istwa non. Enben, dezòmè, miche te vle pou l retounen avèk Dada. Mezanmi. Pa rapò vye betiz sa li te gentan fè a. Nou manke bay baton dò. Pito se bout bwa nou te pran pito. Monchè, m byen bat miche, m santi m soulaje. Nou plis ou mwen. Zanmi kite Dada anpè. M fout, m bat miche byen bat. M pa regrèt. Oh, Etènèl oh, gade kote li vin. Kazèk la fon bon bagay pou nou tou wi Dò. Li te fin di nou konsa nèg la se li menm menm ki granmoun tèt la, lè li fini, li vin mennen pou nou bay baton. Li kite dezòd. Malgre m bay kazèk la yon kout frèt dè zòrèy. Oh, bay kazèk la baton? Oh, kazèk kanton an Dò bat li tou? Non, li kenbe m. Ah, ok, kòm yè ou te manyen. Dakò Dò. E aprè? Enben, antouka, Madan, m pral regle yon ti bagay la. Kote w prale la Dò? Non, la m prale, m pral regle yon ti bagay. Piga se kay lèzòt ou nan ankò non. Non. Fò m fin pran san m byen. Ou konnen bagay yo cho kounye a. Enben ale non Dò, m ap tann ou. Enben ok. Pa mize non. Non, m p ap mize. Ok. Gade kòman m souse misye byen souse men. Oh Letènèl oh! E kreyòl la? Ti patwon! Monchè, vini pale w, vini fè ti pale, patwon a patwon, mete w alèz monchè. Non, patwon, m poko fin patwon nèt non. Ah monchè, mete w alèz, m tou mete w alèz men. M ka vini? Ou ka vini monchè, chita ok. Mete w alèz, vin chita, vin pale a patwon. Ou rele m patwon, mwen se yon patnè, m konsidere w kòm yon patnè. Kòm yon patnè. Non patwon, e si m chita monchè. Ah monchè, kreyòl la. Eskize m patwon. M panse se ti piti a, ou konnen m pa wo. Ou pa wo. Ou konnen m pa wo. Mete w alèz. Ti piti chèz la, m konnen pou mwen kite l. Mete w alèz. Ok patwon. Avèk Bondye, ou pral sou de pye w menm wotè. Ou kwè se vre patwon? Ah bon m di w monchè. E vre wi. Gen bon moun sou tè a toujou wi. Ban m di w wè, demen maten, bonè, w ap aranje w mete rad sou ou. Wi patwon. Epi, m ap sèlman antre nan chanm ou leve w pou n ale al tcheke doktè. Bon koze patwon, m ap mache dwat pou w wi. Mache dwat menm wotè, tou de pye menm wotè. Bon koze patwon. Epi apre m gen yon sipriz pou ou. Ok patwon. Mezanmi. Ou sou de pye w, sipriz. Jezi papa m. Ou la? Mwen bay patwon an plis lavi pou mwen. Pa gen pwoblèm zanmi. Ok. Ok? Mete w alèz. Prepare w bonè demen maten. M ap bon. Demen maten mèt prepare m. Yeah. Enben ok. Se ban manje, ban manje bay yo pou patwon. Pou m pa pèdi patwon. Kote m fin ranje byen. Ok. Fini. Eps demwazèl. Tann mwen tou wi. Kòman w ye? W anfòm? M pa kwè m sa son moun ou wè pou la premyè fwa. Bon, m pa poze kesyon an pou anyen. Byen antandi, ou poko konn kòman m rele, men ou konn wè m deja. Bon, menm si sa pa enterese. Mwen m se Max. Kote manba? Manba cheri? Kote w ye la? Men mwen wi ba! Manba cheri w ap travay? Wi m ap lave veso yo. Manba cheri, bon ou konnen m vle ale nan wèl la wi. Kote w prale? Vès mwen te genyen an, se nan, mwen gen enfòmasyon se nan men Tondò li ye, m pral chèche li. Sa w al fè kay Tondò? Vès la cheri m pral chèche l paske vès la se yon vès ki fè m byen m pa ka pèdi l cheri. Ba nou mache de twa nan vès. Non cheri, cheri madanm mwen m di w sa fò m pap pèdi vès la fò m al chèche l, m prale, m prale. Vle ou non pa fò m al chèche l cheri. Enben ale non, w a pot nouvèl ban mwen. Enben mwen pa cheri, m ap vini tande. Dakò, m ap tann ou la wi. Ok cheri. Patwon te di m depi jou pou m rele l. Eh, mwen nan lopital la. Mwen pa si m vle pou m mache wo. Patwon! A pa mwen. Oh, oh, ou deyò a patwon? Monchè, se ou m t ap tann wi. Men vre patwon. Enben ok. Ban m al jwenn ou patwon. Wi monchè, vini, mwen vini. Oh, mezanmi oh. Vini monchè, ale rive. M bezwen mache dwat la. Ta dwe al lopital la deja monchè. Ok patwon, ou te gentan deyò a patwon? Wi monchè, se ou m t ap tann. Eh, patwon te gentan ap tann mwen wi. Ok. Onè! Oh, bravo vwazin. Oh, vwazin. Mwen la vwazin. Kòman ye vwazin mwen? M pa pi mal non vwazin. Chita non vwazin. M ap vini bay de ti ban. Ok vwazin. Vwazin nan genlè wè fon manje la. Kòman ye vwazin? Ah, m la. M ap gade. Oh, kot Tana? Papa Tana te pran Tana wi, la li fè 2 jou ak papa li. Oh, kounya la w chagren? Ah, bon, chagren pa tèlman nèt pou mwen non, paske m gen yon neve m lakay la. Fò pale sa k gen nan kanton an, vwazin. Ah, m ap pale. Paske kanton sa move, m ap pale. Bon, vwazin, pitit, bwè bri sa yo la pou Dada avèk Dò, lè Dada sot lekòl pou li ka manje sa yo. Bon, mezanmi, si te gentan prepare, m t ap pran 2 grenn tou wi. Ebyen, vwazin, kòm e pou kò menm sou dife menm, vwazin. On lòt lè m ap kite manje a pou ou. Ok, vwazin. Vwazin, m tande gen 2 jenn nèg k ap site non Dada nan Men si sa w nan kò Dada toujou? Wi, vwazin. Kisa? Timoun yo peche Dada, menm nan sous la, yo pa, Dada pa ka ale lòt bò pou l al pran dlo. Ki bagay? M ap mennen w kote m konnen w chita. Ou bon apeti se la w fè baz. Ebyen oke vwazin, fò ta mennen m. Wi, vwazin, m ap klase mesye pou yo kite Dada anpè. Wi, m ap mennen w vwazin. Ah, se pa Dò? Wi. Sa w gen Dò? Apa w pase menm vwazin ou pa salye menm. Vwazin sa a, se li menm ki te fè bri ansanm avè m poutèt ti patat yo. Li sezi telefòn nan. Vwazin nou wi? Li menm. Ebyen se pou vann li te genyen Dò. Ou konprann vwazin? Ou Men se sa tan dwe di. M dwe di. Li gen kòb li kache. Si se pa t pou mwen Dò. Ayayay, tomat vèt. Mwen fè pa fò wi. Èske li pa t peye w vwazin? Li pa t menm fin peye m menm non. Lè li wè m li fè. Lè li kache. Lè m kouri pase dèyè yon pye bwa. Ah, li fè m konnen se pipi k kenbe l. Se pa pipi, e pa pipi k te kenbe m. Epi se l ap peze lajan. Si m pa pran telefòn nan nan men granmoun sa. Bon pipi pa t menm wè si l ap vini non. Konnen se nou pa k ap mesye sa. Te dwe di wi. Genlè kot lèze. Antouka vwazin, m ap rete la, n ale vwazin, ann ale. Paske mesye sa pran vwazin, ann ale. Ann ale. Dò m ap vini. E pa t pou Bondye, yon sèl kout baton m t ap ba ou. Te dwe di, w ap jwenn mwen ankò. Pou m te fè w kite kle wi. Samaylo genlè yon ti jan prese wi paske m wè. Anpil, m byen kontan ke w wè sa. Men pandan w prese a la, w ap fè m favè yon minit. Pa yon minit, poukisa? Ah, ou pa ka di m ou prese chak jou. Avan yè m. Ou pa gen pou di m ale. Non, m gon bagay pou m di w, m pa ka kanpe w san m pa gen anyen pou m di w. Avan yè m fè yon ti kanpe w, m ap pale avè w, ou ale san w pa ban m. Se enfòmasyon w t ap mande m. M te mande w enfòmasyon se vre, men m te di w m gon lòt ti koze m ap di w, ou pa t vle tande. M ap koute w koulye a. E ou konnen ou se yon moun m apresye anpil. M renmen w wi Samara. Renmen? Kòman renmen pa w la ekri? Bon, menm jan avèk tout lòt renmen yo, men pa m nan gendwa pa manifeste menm jan avèk. Manifeste? Antoulèka mesye m p ap pran responsablite mwen ap renmen avèk jenn gason nan kanton an. Paske jenn gason nan kanton an se pat tomat yo ye, yo bay koulè men yo pa bay gou. E m byen kon, m kwè w ka sonje tou dènyèman la, yon jenn gason te fè yon tenten nan kanton an. Bon, tout sa yo, ou ka gen rezon pou di yo, men m ta swete w ban m yon ti chans. Bay, m pa kwè jwa vin ap pale non. Fò w fè yon ti panse ak sa m di w la wi. Gen lè mesye sa a gate bagay la nèt nan men nèg la wi. Misye fin fè tenten, kèlkeswa moun ou pale avè l, kòmsi se avèk sa misye te fè avè l yo vin di l. Men antouka mwen m ap fè tout sa k depan pou m pa nan mache a misye, mwen m di grenn sa fò m jere l. Paske mwen m pa vle fi a wè m a misye pou yo di se menm kolòn nan. Mwen m pa responsab sa misye te fè a non mwen. simetyè, nan lakou a, epi kounye a l ap rele m, ou pa ka jwenn li. Gade misye kounye a ou rive. Oh! Gad nan ti mix mesye! Sa k pase kounye a m pa ka wè w, m pa ka wè Nèspèy. Sa k pase menm, hein? Ya nou lage m. Monchè, ban m nouvèl Nèspèy non menm. Bon e ou m tcheke m ka konn ki kote Nèspèy ye, m pa ka wè Nèspèy non. M te gen plan pou m te pase wè misye, m di m pa prale pou kont mwen menm. Kounye a la w ap manyen telefòn nan, ou ka di w te rele m, ou pa rele m non, ou te pa manyen telefòn nan. Se vre, se gade pou wè. Bon m pa wè anyen w ap di sa, ou pa wè? Ou pa rele m frè m. Sa ka fèt menm? Nou anfòm wi. Ebyen, piske mwen pa fè anyen la, ebyen an nou tou ale. Mwen pa fè anyen? M pa fè anyen. Ebyen m pa janm wè misye menm menn. Sa k regle menm? Lakay la, ou konnen tout bagay difikilte misye te genyen, m pa wè misye. Monchè fò, ou konnen misye se bon zanmi nou l te ye, donk fòk nou al wè l. Ah monchè, ebyen fò nou fè rapid, solèy la cho menn. Ah. Nou pap gentan antre andedan non. Non, m tap pran yon ti mizik la menm. Oh, gade kas ou kounye a, wap byen pase. Yo chanje. Ann ale non menm. Mezanmi, la demache fò nou mache la. Ou konnen jodi a m ka mete nan bòl la. Men yo, man. An se yo sa? Wi. Te m parèt sou yo. Men yo, men yo. Kòman nou ye la? Nou byen wi. Sa nou gen nou gentan nou sispèk la? Non, pale n ap pale. Mwen m pa sispèk non. Sa w fè la? Mwen k sispèk, lè w ap di w pa sispèk la. Ey, m aprann se nou k ap annuiye Dada nan kanton, enpeche Dada mache lajounen nwit kon lajounen. E pa nou menm non. Se pa nou menm, gèlè se ti gason pitit zòbòt la anba. Se nou de a menm k ap annuiye Dada, nou de a. Non, e pa mwen menm, misye. Se pa mwen, misye, misye, misye. Ey, manman, ey, misye, misye. Èske nou pa lekòl? Ti Jonès, ou k pa lekòl, Ti Jonès, ou gentan pèdi. Mwen pa mwen non. Mwen pa lekòl. M pa lekòl. Nou lekòl? Reponn mwen non. Nou toule de lekòl? Mwen, mwen k lekòl, misye pa lekòl. M pa kwè nou lekòl. Si nou te lekòl, se pa Dada ki ta fè leson pou nou chak jou nan bouch an nou. Nou pa lonmen non. Epi nou konn sa k pase, m pa gen tan a pèdi. Nou konn sa k pase? Misye pa mwen non, misye. Ey, ti gason pe la. Dènye fwa m vin la. Vin fè wòl an nou pa lonmen non Dada nan bouch an nou ankò nan kanton an. Paske si nou kontinye lonmen non Dada, m ap fè yo arete nou de a pou nou kite non Dada. Pèsonn tande sa m di nou an. Misye, Se pa mwen non, misye. Antouka m fin pale non. Se pa sa yo di nou non, si nou tande kisa yo di nou, e sa yo. Mwen m tande, men se misye. Se nou de a ki te rakonte m koze dènyèman an, nou pa chonje? Misye te Nan rèv ou te ye, men misye ou te wè. Antouka m fin pale nou pa gen sa m di nou an. Se yo menm ki te di m koze a wi. Ah, nou pa wè yo t ap fè stil, yo pa yo menm, se pa yo menm, yo menm. Ou pa bon nèg menm, nou pa bon nèg. M te kitan di konsa e nou de a map di ki di kounya ou te lage tout bagay la sou mwen moun nan. Ou pa bon nèg. Gade kò yo mesye. Mwen pa ale. Ah, ou konnen. Ou konnen ma. Oh, m byen kontan manmi. E sèl ou ki te ka fè sa wi. Epi ou wè m pwòp tout sa m fè ak ou, pa kanpe nan kanton an pale ak ti gason ankò. Menm lè dò ta di w mennen prezidan anndan kay la pou di non. Wi manmi. E konnya m kwè nan sa w di a. Enben ok manje non Dada. Wi. Mèsi, manje a bon jodi a wi. Ah, ba mwen gade si m di non ti ji, men m poko konnen non. M wè ki bon tou fè pou sot pran lòt bò a. Ou konnen depi ou pa fè lekòl, ou pap travay, w ap tou deyò. Ou tande? W ap deyò pi rèd. Paske m pa bay vin tolere w la, m ap predi pou chwal galonnen. Ou tande sa m di w la? Ou wè ki desepsyon m sot pran lòt bò a? E dènye chans ou wi. Ou wè w poko antre anndan baryè a? Depi ou pa vle al lekòl, ou pa vle travay, ou mèt tou ale, ou pa bezwen vin la ankò tande. Ou tande sa m di w la? Ou wè wont ou sot fè m pran lòt bò a? Bon oke. Mèsi. Lekòl sa pa bay moun tan menm non mezanmi oh. Bon ki mirak medam sa yo poko vini menm. Kouvri poko. trè byen, wi. N ap boule. E ou menm, nou anfòm, wi. Ak Jezi, nou pa pli mal, non. M bezwen yon granmoun ki rele Ton Dò nan zòn bò isit la. Èske ou pa ka mennen m lakay li, silvouplè, paske m bezwen li ijan? Kay Ton Dò? Kay Ton Dò. Èske ou pa ka montre m li, silvouplè? Mennen m la, silvouplè. M ka montre w kay la, men m p ap ka mennen w nan kay la, non. Non, si w ka montre m li, m pa gen pwoblèm, non. M ka antre, sèlman ou mèt al montre m li, m pa gen danje. Enben, pa gen pwoblèm. Fè sa pou mwen. E, wè ti wout sa, vire adwat, enben, pa gen pwoblèm. Ou mèt frape nan pòtay wè pi devan. Mande pou Ton Dò. Enben, ok, mèsi anpil, mèsi. Enben, pa gen pwoblèm. Dakò, zanmi. Dakò. Mesye, jan m wè granmoun sa ye la, mwen k ta pral mennen moun lakay li. M pa pran responsablite sa papa. Onè! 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 Ki moun sa? Bonswa mesye dam. Oh, bonswa mesye. Mwen byen, kòman nou ye? Nou byen wi. Pa twò pi mal. Wi, bon, Ton Dò, mwen vini kote w aprè midi an. Paske mwen rankontre yon jèn gason nan lari, kote ke mwen ranmase l, mwen mete l lakay mwen. Setan misye nan sanzave vagabon, li vin pantan lakay ou, ou menm ou aksepte l lakay ou, ou pran vès mwen, koulye a se dè vès mwen vini, ke m p ap kite vès mwen lakay ou. Chèche vès la pou mwen silvouplè. Fè vit non Ton Dò, fè vit, fè vit. M p ap kite vès la. Ou se yon granmoun dezalòd ou ye wi. Kòman granmoun dezalòd la? Kòman ou moute sou mwen, ou antre lakay an wen, kòman ou fè kite jenn gason sa a, hein, ou enben ou menm ki te voye l vin vyole pitit an wen? Kòman mwen menm, Ton Dò, m pa nan pale anpil tou senpleman banm vès la. Se vès la mwen vin chèche. Mwen m pap bay li, ou dezalòd twòp. Ou pi dezalòd wi Ton Dò. Ou pa ka voye yon jenn gason ou degize l pou vin vyole pitit an wen isi a. Kòman mwen menm nan? Ebyen Dò, n ap bay vès la. Madanm m pap bay li. W ap bay vès la wi. Ou dezòd antanke granmoun ou dezòd. Ebyen Dò. Ou pi dezòd Ton Dò. Ou pi dezòd. Kòman m dezòd la? Kòman w fè ok, kòman w fè aksepte l pou l vin prezante lakay ou? Kòman w fè aksepte li ou menm? Oh. Pa vin tire pye. Hey! Kòman w fè aksepte l mwen mande w? Pa vin tire pye sou mwen. Non ou eben, eben pou m pa tire pye lakay ou ok ban m vès la pou m ale. Ebyen Dò men sa. Ban m vès la. Paske tout moun ka fon erè. Li menm li te fè rete kite vès la, di fè ke Nèspè te pran vès la. Li te se menm jan tou te fon erè tou. N ap padone pou nou bay vès la. Men misye, fò misye vin dous. Li pa ka vin ap vin bagay, o m dezalòd. Oh, vès mwen pa nan men w. Si w ap pale m pa bay. W ap konn ban mwen l, w ap konn ban mwen l. Men non cheri. Mèsi madam. Epi mete w deyò nan kay la tande. Pa fè sa ankò non. Ou gen chans wi. Ou gen chans, ou gen chans. Koko. Ou gen chans, ou gen chans. Apa w di m gen chans. Ou gen chans Ton Dò. Dezalòd. Ou pi mal Ton Dò. Vin chita Dò. Bon pran soti pou bat granmoun nan Dò. Misye ap vin di m dezalòd o si m pat gen je pou m te wè. Men ou te fè erè tou, ou pat gen je pou te wè Nèspè, se Nèspè ki te prezante kòm granmoun tèt li. Gade Nèspè mesye. Bagay sa ou fè ap chèche w nan kanton an yo pa ka wè w, e pa vre? Monchè, ou wè jan w t ap pale avè m nan, ou t ap di m pou m retounen vin lakay la pou m mande tonton m nan padon. Wi. Bon, vrèman, depi nan wout, lajan w ban mwen an, se gaz m t achte avè l, kay ton Lèze m t ap brile. Ou pa ta kay pa ta nan bezwen brile, Nèspè. Tande, ou konnen manman m mouri, papa m mouri, ou mete m deyò. Ou pa janm vini pou w mande kote m ye, kote m pa ye sèlman, olye sa se deyò ou mete m, kounye a ou fè m ap pase mizè. Se yon patnè yo rele Tito wi, ki pran m. Tito? Wi, yon patnè nan kanton an ki pran m ki vin mande Ton Lèje padon. Malgre sa, li di pou li padone m, sa pa pwoblèm pou li. Men fò li mennen m kot Ton Dò pou m al mande Ton Dò padon pou tentennad la m fè nan kanton an. Ton Lèje resevwa w kay li? Wi, kounye a. Li oblije bon se neve l menm, li pa t ka janm nye l menm. Kounye a, li fè m met rad sou mwen, m al kay Ton Lèze. Lè m rive kay Ton Dò, lè m rive kay Ton Dò, Ton Dò di konsa, pou yo mete nou deyò nan lakou a. Ton Lèze pale avè l, pale, apre sa li di konsa, enben, pou li padone m, li pa gen pwoblèm. Fò li ta bat mwen byen bat. M ap dakò paske e padon li vin mande w, men fò timoun yo kontinye renmen. Kounye a la, Ton Dò rebat ou ankò? Ton Dò pran pòz li dakò pou nou kontinye renmen. Fè m met ajenou, bat mwen byen bat lè fini, li di o li pa nan bay sa. E Madò, sa Madò di? Li k tay dè frèt la. Woy woy, m konn sa. Li pa vle wè w depi lontan. Ton Dò bat ou met sou sa ankò? Tonton mizè m ap pase. Kounye a, w ap toujou kontinye ansanm ak Dada? Wi, yon kesyon m ta pral poze, ou entèlijan anpil. Piske. Ou ta vle m pran tout baton sa yo pou anyen? Chak kote m jwenn moun m ap pèsiste, e si yo pa vle tou? fòse m dabò, men si w wè Tondò pa dakò menm, pa eseye fòse m. Mwen te pran tout kou sa. Te kwè yo di Dada te gen yon lòt moun li te gentan renmen avè l la. M pa konnen. Antouka, m pa konn kòman sa ye. Men ou pa ka pase tout tan w se baton pou y ap ba w menm. Apre sa, jis m pral nan dlo sa pou tonton m nan, epi apre sa, li di l ap voye m lekòl nan jou. Bon, omwen sa bon menm. Kontinye al lekòl la. Non, m ap retounen frè. Depi m kite neve m nan la, m panse kanmenm fò n fè yon jan, li mèt se bò kote nou pou m retounen lavi la. M ap kontinye. Paske m wè lekòl la, e li ka pi bon. Tito di m sa, fò m retounen lekòl. Wi, youn nan bagay ki fè m pa t aksepte w konnen w pa t al lekòl kounye a, donk m te wè ke senpleman leve chita avè w pa t ap bon pou ou, donk youn nan bagay ki te fè m pa t aksepte w. Antouka, yon bon chwa menn. Donk ou ka ale lekòl la, sa w Wi, sa, wi, sa, wi. Enben, dakò. Wi, pa gen pwoblèm non, frè m, kòm mwen soti t ap soti, pa gen pwoblèm. M kontan wè w menn. Donk, n ap retounen, petèt nou ka pote yon ti bagay pou ou menn. Yon vès konsa, èske nou panse nou ka pèdi yon vès konsa? Se dwe m ta dwe Tondò sa, pou m ta kite vès sa pou li. Se yon bagay li pa t ap janm wè nan vi l, pou l ta kite vès sa. Manba cheri m vini avèk vès la wi. Malgre granmoun ap fè maledve ansanm avèm m oblije vin ak vès la paske li dim o wi m ranmase yon jèn gason nan lari m mete lakay mwen sanm pa konn kiyès li ye. Mwen menm mwen dil konsa tou, kòman fè li menm li aksepte yon jèn gason vin prezante lakay li, li makiyel epi li menm li tolerel. Ou pa menm bezwen rantre avèk vès la anndan. Cheri map antre avèl paske vès la se vès pam li ye li fèm byen e map toujou ka metel manba. Si se mwen ki te ou, m pa tap pran vès la non paske m pa konn sa Tondò fè ladann. Kòm se ou kap metel ba ou ka metel anndan. Wi, wi, map metel mwen menm. Mesye, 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 li ka chanje yon lòt fason. Ou wè sa m di la? E misye, jan l ye a, li pi bon pou li kote l ye a, kay ton lèze a. Nèsfèy anraje. Pou tout bra sa yo Tondò bay Nèsfèy pou Nèsfèy retounen kay Tondò ankò. Nèsfèy sanfwa li menm paske si ton lèze mennen w al pran bwa sa yo, kounye a pou di w ton lèze menm gen pou retounen a Dada. E sa Nèsfèy ap Epi malgre sa, misye di l ap retounen avèk Dada sa. Imajine w, ki santiman sa pral ye pa rapò a tout sa Tondò fè Dada. Si misye pa retounen menm. Madam, kiyès? Oh, antre non medam. Dat m ap tann nou la medam. Mezanmi. Ah, se pa fòt nou pitit. Menm kole. Oh, mwen depi maten m sot lekòl, mwen te la nan egzèsis, m fè premyè, m pa ka fè dezyèm nan. Poko ka fè dezyèm nan. Ou konnen pa gen bagay pou moun te tou bò isi a. Pa gen bourik? Non. Bon, m al dèchè son dèyè medam. Ou konnen nou pa abitye ah oh. Kèk vye bèy tèt anba. Oh, kot Dada medam? Pitit, menm nou nou pa wè Dada. Kòman sa nou pa wè Dada? Mete m son priz toujou. Oh non pitit oh. M rankontre on ton. Ki gen bab la menm. Manman sa granmoun non, depi se granmoun Oh non, pa fè sa pitit, pa fè sa. Ah, ou wè lopital la? Wi, lopital la, patwon. Bien. Salut madame. Bien. Dakò. Ou ka chita menm. Ou pa bezwen pè, m deyò a. M deyò a. Ok. M ap fè w an medsen. Wi. Kijan yo rele paran w? Moun nan te akonpanye w la? Ronald. Ronald, ok. Ok. Lanmou fòkè vre, lanmou fòkè vre. Yo pap janm konprann kisa m gen anndan kè mwen, kijan lanmou sa sakaje m, kijan l vibre tout kè mwen. Yo ka di tout sa yo vle, wi mwen. Bonswa Dada. Banm pase ti gason. Tande, silvouplè. Gad jan ti gason pa gen wont, ou pa gen nen. Eskize banm pase. Si m pa t bezwen w Dada m pa t ap kanpe pou m pale avè w. tande Dada. Ou pa gen nen? E pa nen m pa gen, bon. Sa w gen pou di m, ou pa gen anyen pou di m. Ban m di w. Sa w sot fè la nan bouk la la, lè fini ou ta renmen pou m kanpe la avè w m ap pale avè w nan kanton an? Men se pa fòt mwen Dada, silvouplè, ban m di w Dada. Ou pa gen anyen pou di m. M ap rele papa m pou ou wi. Dada, ban m di w Dada. Pa manyen m ti gason, gad ti jan ti gason pa enyen. Woy m sezi yon moun sanwont konsa. Dada. Ka fè w pa janm ere, kriye menm nan jou fèt ou lanmou fòkyè, li ka fè w megri sou lèv ou pa janm gen souri, ou tèlman. Ok, ok, ok. Bon, ka va mete m? M ap ede w pou w pa tonbe. Mwen wè chèz la ap woule. Ou pap tonbe, se chèz lotèl, se sa k fè l ap fè sa, ou pap tonbe. Kenbe kò w. Ou konnen m pa abitye. Ok, ok, ok. W ap abitye tanzantan. M santi l ap vire wi. Pran tansyon vini. W ap kontwole? M ap kontwole pou ou. Pou sik la, pou konbat li, fòk ou evite pran tout bagay ki dous. Ban la desen, eksplike m li. Oh, sa se devwa mèt la te bay nan, m te kòmanse fè l la. Woy, Samael, konsa m fè l tou wi. Se pa konsa w fè l, Fanny? Se pa konsa nou te fè l la. Konsa m fè l. Konsa m fè l tou, Samael. Mika pa janm p ap konpare bagay. Epi lè Kouman m pa konpare a? Epi lè l te rive devan pwofesè a, zewo. Zewo. Mika menm, se pa vre. Pou kout Dada dat sa. Pitit Dada gen l ap manje lakay li, bagay yo bon nan men l. An al tann li medam, nou pa ka pale sa. E lè l vini, li wè gen yon nouvèl koze pou l ban nou. Li bay ban nou plon tou. W ap lage plon, l ap lage plon tou. Bon, m di w, nou te konprann bagay sa. Se lè Dada vini. Medam, oh, sa k gen la? Oh, pitit. Gad Dada. Kijan w ye, pitit? Ki chita sa, medam? Chita, chita. An chita, ban m di w, chita. Devine, medam, kiyès? Ou jwenn yon Pa di m non. Ou jwenn yon ton? Yon lòt nouvo ton? Ah, tout sa non ton. Devine kiyès m sot rankontre pitit k ap ban m pwoblèm nan wout la. Non ki ti nèg sa? Ti nèg ki te fè fo prezantasyon pou mwen an. Pou popo sa ou jwenn avè l. Kòman l rele? Oh, li vin kanpe m sou wout la, e li k fè m poko rive la toujou wi. Ah, ou t ap pran pawòl nan men l. Pran pawòl nan men l. Pa di m ou kanpe pale avè l. Se retounen m t ap retounen wi. Se sa. Men ka sa w di nan bagay sa ou menm. Pitit ou fè byen ou pa kanpe pale avè l. Poukisa ou pa t kanpe pale avè l? Oh! Anraje pitit. Kreyòl la. Wi, patwon. Patwon, ou pa. Kòman sa se? Wi, ou te di m w ap fè m mache dwat, patwon. Pa m mache dwat vre. Mwen menm mwen avè w, patwon. Menm wout avè m. Mezanmi, Bondye konnen. Bondye konnen. Monchè, Bondye met nan men m sa. Pou m ka ede moun sa yo menm. Wi, patwon. Pa bay tèt ou pwoblèm. Pa bay tèt ou pwoblèm. Ou pa, m ap priye Bondye pou ou pa gen dwa al nan lanfè menm, patwon. Ou fè m mache dwat vre wi. Bondye konnen. Pa di m si m te ka mache dwat. Bondye konnen. Monchè, ou konnen. Jere kay la. Jere tout bagay byen. Sa kay sa ou mèt ret nan kay la. Ah monchè, kounye a ou dwat, ou ka fè jan ou kounye a. M ap vini, dakò? Jere kay la. Mesye, m ap kounye a m nan fè teni. Gad jan m fre. M pral fè jennjan nèt mesye. Patwon an voye m fre mesye. Ah m pral fè jennjan nèt mesye. Ah. Di ok, pandan bagay la te fin pase a, èske l te janm wè l? Non. Petèt li te ka kanpe pou l mande l eskiz. Bon l pa t wont te fin fè sa l te fè la epi li se eskiz li ta fin pote. Non, bon l gen lontan l pa wè l. Pitit ou fè byen, ou fè byen, ou pa kanpe pale. Men si sa pa anyen. M gen zen pou nou. Devine, jodi a m rankontre on ton. On ton? On granmoun? Enben pale byen pitit. M rankontre on ton, nou pa konprann. M ta renmen wè ton sa. Jan tou pot sa m ta konprann. Ah, menm kòman on ton. Jan w ap pale de li la w byen enterese. M ap mande enfòmasyon. On 20 pou sa menm. Li pa. Li ka pase pitit. Oh, l ap pase pitit. L ap manje ak pouchèt. Tande li di l ap manje ak pouchèt. Li ka pase? Se pou pa pran nan kou m te pran. Oh, m ap fè atansyon. M pa demontre ke m twò enterese tou. Ni m pa t kenbe pale avè l. Senpleman sa la montre m ton an. Montre ton. Jan tou pot sa m p ap fè. Ou pral detwi l. Non, m p ap detwi l. Montre m. Non, li ba w baka menm jan a Nèstè pitit. N ap chache enfòmasyon. Dayè nou gen devwa m poko menm fè n ap pale de ti gason. Mwen m poko fè youn menm non mwen menm. Mwen m fè l wi Samael. E sa w panse de sa? Oh gade ti bagay m kole a, yon ti bagay trè fasil wi. An ou pa ni jan rele a pa ka dekri. Sitoloji, menm menm sa l pa ka dekri. E mi k ap pa ka dekri sa. Chomaj la, chomaj la, li pa ka dekri non. Medam, fò n fè lekòl bonè. M te fè l cheri. Antouka medam, ban m al lakay a paske sa yo vrèman bon paske m pa t gen yo non. Men pa bliye pote l pou mwen demen. Nou konnen papa m jalou deja lè sa m nan lari. Konnen m ko yo a. Ey, ou konn ap di papa m ko m pa nan frekans sa non. Papa m e jèn jan ye tande. Antann nou pitit. Au revoir medam. Dakò. Wi pitit, Wi pitit, n ap vini bonè. Ou konnen pitit, si Dieu veut. Tande pitit. Ok. Au revoir. À demain. Ok. Oh, m sezi pitit. Mwen m ale wi medam. Ebyen n ap wè pitit. Ok. M santi m pa ka di w sa. Kisa ye cheri? M santi m pa gen kè. Di m bagay la non cheri pou m konnen kisa pou m fè. M santi m pa ka di w sa. Doktè a di w ap mouri? Enben kisa ye? Gen kèk bagay doktè a di m mandan m santi m pa kapab di w sa. Enben dòk di m bagay yo. Di w sa l ap fè w mal, l ap fè m mal. Pa di w sa l ap fè w mal, l ap fè m mal. Enben cheri reziyen w di m bagay la. M santi m pa kapab. Di m bagay la non dòk, di m bagay la. M pa gen kè. M pa gen kè. Mandan fè yon ti tann mwen. Fè yon ti tann mwen. Kounya sa doktè a di granmoun nan la pa rantre andedan an. Ah, kòman la valiz la dò? Mandan. Wi dò. Lavi miyò pase byen. Piske lavi miyò pase byen mandan, doktè a di m kèlkeswa bagay ki dous, pa kole, pa pwoche. Antouka mandan, men valiz ou, mete w deyò nan kay la. Wi men fò tande banm di w yon bagay. Lè doktè di w konsa pa pran bagay dous se pa mwen menm i di w. Se switi, sik, e yo menm ki moute sou kò m men se pa mwen doktè a di w. Antouka dò kòm ou mete m deyò m ap ale. Poko mandan, poko ale. Non lage valiz la dò. Mandan poko ale. Non dò ale m ale. Banm esplike w. Pa pale mandan. Ah lage valiz la. M wè wi, lè a pral jwe anba enspirasyon m ka fè yo vole anlè. M wè moun ki pap danse. Ok, m wè nou. Se danse nou te vin danse la. Pa pale avè nou. Ou gate videyo a wi.